Zanmi entènot yo, nou antre lakay ou avèk emisyon pa w la ki se sou chanèl pa w la ki se Lumière sur la Grâce. E kòm ou konnen, non pa mwen se Vertilio Lifleur, pitit Bondye, frè Jezikri. Donk nou avèk ou aprèmidi a, donk nan emisyon pa w la. E nou ta renmen ke ou ban nou atansyon w pou w tande sa ke nou pral di w sou sijè sa a ki te kòmanse deja, asavwa, la grâce et ses bienfaits. Donk nou te wè avèk ou lagras, paske lagras tèlman imans, donk nou pa te rive antre nan bienfè de la grâce vrèman. Men aprèmidi a nou vle wè kèlke bienfè de la grâce avèk ou. Paske menm les bienfaits de la grâce, nou pa konn tout dayè, nou pa ka rive di w tout, men n ap wè kèlke byenfè avèk ou. Deja nou di w bòn ekout. E dabò nan sijè ke nou te wè avèk ou, ou nan premyè pati ke nou te wè nan sijè a, se te lagras. Nou te montre w ke ki kote lagras la sòti, e nou te defini pou ou menm lagras, e nou te ba w, nou te montre w ke qu'on est sauvé que par la grâce. Donk, se tout sa nou te wè ansanm avèk ou. Donk, nou te fè yon sòt de istorisite pou ou menm de la grâce. Donk, nou kwè mentenan ou prè pou kapab wè les bienfaits de la grâce. E nan nesesite ke nou te montre w de la grâce, nou te montre w ke lòm pa t ka sove pa lòt mwayen ke pa la grâce. Poukisa? Se paske tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Men Dieu dans son amour, puiske li pa t, ebyen, li vle sove lòm, li founi des moyens pou ke lòm kapab sove, en envoyant son fils Jésus-Christ. Donk, avan, Dieu avait un fils unique, mais après la croix, maintenant, nous sommes des enfants de Dieu en Jésus-Christ. Donk, se sa nou ta renmen w konprann. E dayè, yo pa fè gras à des innocents. On ne peut pas parler de grâce pour des innocents, mais on parle de grâce pour les coupables. C'est pourquoi en Ésaïe 53, le verset 12, Bib la di nou, Jésus-Christ te entèsede. Ésaïe 53, verset 12, pa bliye sa. Li di, Jésus-Christ te entèsede pour les coupables. Sa vle di ke gras la se a koupab. Pa egzanp, gras prezidansyèl. Lòske nou pran resaman, m pa sonje nan ki mwa, men se te, non alò, depi lane 2020, m pa sonje nan ki mwa, prezidan Jovenel te deside fè gras a dè prizonye. Men lè sa a, te gen anpil pale nan peyi a, di prezidan libere yon pakèt koupab, yon pakèt, eksetera, bandi, eksetera. Men, èske yo te tounen nan prizon pou sa? Non, se te gras prezidansyèl. Paske yo pale de gras, gras toujou akòde a dè koupab, se pa a dè inosan. Donk, se sa. Ebyen, jodi a, donk, apati de gras sa a ke Dye fè nou an Jezi Kris, donk, nou vle wè kèlke byenfè de la gras avèk ou. Èske ou prè pou wè byenfè yo avèk nou? Ann ale. Dabò, nan Women chapit 5, le vèsè premye, e lapot Pòl ekri, li di, Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu. Une fois que nou jistifye par la foi, sa vle di ke pouvi ke nou gen lafwa nan Jezikri, ebyen, Dye jistifye nou. Sa vle di ke nou resevwa la justification an kado. La justification n'est pas l'effet de l'homme, men c'est un acte de Dieu. Sa vle di ke, une fwa ke nou resevwa l, donk, lè sa, nou gen lapè avèk Dye. Sa se youn nan, m te ka di, an premye byenfè de la grâce, c'est la paix avec Dieu. Wè, étant donc justifiés, nous avons la paix avec Dieu. Ou menm ki kwè nan Jezikri, k ap gade m la, ou gen lapè ak Bondye. Gen yon moun ou konn panse k an gè kont ou, ou konn panse k fache kont ou, konn panse k an kolè kont ou, se paske se nan tèt ou sa ye. Dèfwa ou konn rive al poze moun nan kesyon, moun nan di men entèl se ou k panse sa, m pa gen anyen kont ou, m pa gen anyen avè w. Paske moun nan an reyalite pa konnen l gen anyen avèk ou, se ou k met sa nan tèt ou. Enben se konsa Dye e pa gen anyen ankò avèk nou. Dieu n'est plus en colère contre nous. Donk, e nou gen lapè avèk Dye. E sa se youn nan premye byenfè. Dezyèmman, m ta renmen wè avèk ou, e lòske nou resevwa Jezikri, nan Jan chapit premye le vèsè 12, Bib la di, À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Voyez-vous, bien-aimés, moun ki resevwa Jezikri yo, moun ki kwè nan li yo. Sa vle di moun ki kwè nan li yo, se moun sa yo ki resevwa l. Donk, Bondye, Jezikri ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. Èske w kwè nan Jezi? Ou pitit Bondye. Ou pa bezwen okipe moun k ap di w yon pakèt bagay. Paske yo pran yon chèn de la relijyon, yo mete nan kou nou, vin rann nou menm nou pa vle apwoche de Dye, nou konprann se yon chemen difisil. Non. Detwonpe w, non. Se la relijyon k mete pakèt règ sa yo. Donk, se sèlman par la fwa ou vin pitit Bondye. A note, lòske Pòl, m sonje resamman nou te di sa, lòske Pòl te, ebyen, nan prizon avèk Silas, aprè ke prizon an te fin sekwe, ebyen, tout pòt te ouvri, ebyen, epi geôlier a panse Pòl ak Silas sove. Ò, lelandmen, yo te pral tande mesye yo, geôlier a konnen si yo pa jwenn Pòl ak Silas, ebyen, li menm l ap an difikilte, li pral soufri, li pran epe l pou l al tiye tèt li. Pòl di, pa fè tèt ou mal, nou tout la. Lè geôlier a gade, l wè Pòl la, li di, men, kisa pou m fè pou m sove? Pòl di, Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Donk, èske Pòl te ba l yon pakèt règleman? Donk, non. Règleman pa fè moun sove, paske se lalyans de lalwa te vini avèk tout kòmandman. Lalwa pa t la pou te sove moun, men pou te montre nou peche a, pou te montre nou kòman nou pa te ka atenn lapèfeksyon, nou pa te ka satisfè Bondye. Donk se pou sa Dye te bay lalwa. Mennan pou ke lòm nan te ka rekonèt li pa lalwa. Mennan, e lalwa pa t ka sove. Si nou te ka sove pa efò pa nou, donk, enben lagras pa t ap bezwen vini. Donk, se sèlman pa lafwa nou vin resevwa lapè avèk Dye, pa lafwa, enben nou vin pitit Bondye. Lè nou vin pitit Bondye, se pa sèlman espirityèlman Dye pran non nou, li ekri, li di nou se pitit li, men gen de chanjman de nati ki fèt nan nou. Donk, e Dieu nous a donné la nouvelle naissance. Donk, m gentan ba w 3 byenfè de la gras. Premyèman, nou di w lapè. Dezyèmman, nou di w ou vin pitit Bondye. E lòske w vin pitit Bondye, Bondye vin ba nou la nouvèl nesans. E note byen, lòske Jezikri t ap pale ak Nikodèm, lòske Nikodèm te ale kote Jezikri de nwi. Donk, se te nan Jan, chapit 3, le vèsè 3 a 5. Ou jwenn sa? Enben, lòske Nikodèm ap fè elòj de Jezikri, men Jezikri pral di Nikodèm sa ki enpòtan, sa ki nesesè pou li, sa l bezwen tande. Li di l konsa ke, Jezi pral di konsa ke, enben, ou bezwen pou fèt yon dezyèm fwa. Men lòske Jezi pral di Nikodèm li bezwen pou l fèt dezyèm fwa, Nikodèm pa t ka konprann. Li mande èske l dwe antre nan vant manman l pou l fèt ankò. Men Jezi te pral reponn li, li te pral di l konsa ke, men ce qui est né de la chair est chair, mais ce qui est né de l'esprit est esprit. Sa vle di ke Jezikri te pral kontinye pou l di nan vèsè swivan yo, li te pral di, Ainsi en est-il de tout homme qui est né d'esprit. Sètadi, nesans li t ap pale ak Nikodèm nan, se pa yon nesans fizik, natirèl, men se yon nesans espirityèl. Donk, jodi a, lòske nou ne de Dye, lòske nou resevwa la nouvèl nesans, la nouvèl nesans vle di ne d'en ne de Dye, ne de lespri. Se sa la nouvèl nesans. Donk, lòske nou resevwa la nouvèl nesans, donk, nou pa ka menm moun nan ankò. E la nouvèl nesans enplike yon ta de choz. Konprann? La nouvèl nesans se pa, an kèlke sòt, se pa nati fizik la ki chanje. Pa egzanp, Jezikri te pral di sa nan Jan premye, li te pral di non di san, ni de la volonte de la chè. Sa vle di e pa yon nesans fizik, padon, men se yon nesans espirityèl. Donk, lòske nou pran nesans sa a, se nan kontèks sa a ke lapot Pòl pral di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, li pral di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Malerezman, levanjil tradisyonèl, legliz k ap preche levanjil tradisyonèl, yo pran vèsè sa a pou yo preche la sanctification. Ce verset ne concerne pas à la sanctification, mais ce verset concerne donc la nouvelle naissance, notre identité en Christ. Sa vle di ke tout est commencé à partir de la naissance. Vous voyez, tout est commencé à partir de la naissance. Sa vle di ke lòske l di les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M ta renmen nou pèse sa byen. Lòske yon timoun fèt, listwa l kòmanse apati de nesans li. Si nou pran yon nesans an Jezikri, donk istwa nou espirityèlman li kòmanse apati de nesans ke nou pran an Kris. Donk sa nou te ye avan, yo pa konte. E sa fè di les choses anciennes sont passées. Se poutèt sa, Otrefwa, pa egzanp, youn nan byenfè de la gras Jezikri ban nou, li retire nou anba pouvwa peche. Li retire nou anba pouvwa lalwa. Li retire nou anba pouvwa, donk, ledyab. Men, e m ap ba yo, m ap kòmanse pa dènye a. Pa egzanp, otrefwa, ou te konnen ke, ebyen, paran w te gen dwa te gen yon dyab rasyal. Dyab rasyal sa a te konn ap pèsekite fanmi an. Dèfwa, tout moun mouri pa menm maladi, oudimwens gen menm pwoblèm, epi yo pa ka reyisi, lavi yo ap pase mal. Men se te akoz peche paran yo, akoz, ebyen, dyab sa a ki se yon dyab familyal, ou pran yon dyab rasyal, donk ou vin ap sibi konsekans lan. Vous voyez? Ebyen, Jezi, ebyen, m te ka di libète e, oubyen le pouvoir sur le diable, donk se youn nan byenfè de la grâce. Jésus-Christ nous a donné le pouvoir sur le diable. Donk, ekoute byen, si nou gade nan Kolosyen, ann gade tèks sa avèk mwen, m ap li pou nou, nan Kolosyen chapit 2, Kolosyen 2, donk w ap wè nan vèsè 13 a 15, tande sa e pawòl Bondye pral di w la. Li di, vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendus à la vie avec lui, à savoir Jésus-Christ, en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Donk, Jezi fè nou gras pou kwa? Pour toutes nos offenses. Donk, isi, tout se adjektif endefini. Adjektif endefini plase devan yon non, se yon adjektif endefini. Sa vle di ke pa gon peche, pa gon ofans ke Jezikri pa fè nou gras pou li. E jodi a, nou lapè avèk lajwa ke Jezi pote pou nou an, nou pa resevwa l. Paske si pa aksidan, pa malè, nou komèt yon peche, donk nou pral rekonèt nou devan Lepè kòm pitit ki fè yon ofans, Bondye pa, Bondye deja padone nou an Kris depi a lakwa, men nou pral rekonèt sa menm jan nou te ka rekonèt sa devan yon sanblab nou, nou ki te, nou te fè yon bagay. Men se pa agoni pou n al agonize tèt nou, ou konprann, fè 7 semèn sou montay pou n jwenn yon padon. Padon sa, san efizyon de san, pa de padon. Donk, si se san k fè moun jwenn padon, enben se san pou ta vèse. Donk, lefè ke chak fwa le pèp d'Israyèl te peche, te dwe gon, lòske yo pral ofri, lòske yo pral devan sakrifikatè a pou ofri sakrifis pou peche pou yo, te gon san k te dwe koule. Ou konprann mwen? Ebyen, te toujou gen san k ap koule. Men lefè ke Jezi, li padone nou yn fwa pou tout, depi aprè lakwa, pa gen lòt san k koule ankò. Paske se sèlman san Jezikri ki ban nou padon. Mentenan, jodi a, lefè ke nou pa konn verite sa yo, nou pa gen lapè. Sa vin fè ke, ebyen, nou vin wè pa gen diferans ant Bondye ki te sou ansyèn alyans lan e nouvèl alyans lan. Paske se toujou menm Dye a, men gon chanjman dalyans ki fèt. Donk, si lansyèn alyans te konsène lefò lòm, men la nouvèl alyans konsène efò Jezi Kris. E pa efò pa nou. Se sa k fè nou resevwa gras. Se Kris ki fè tout bagay, li menm li fè nou vin jwi pa gras. M te ka konsidere Jezi Kri se chwal la, nou menm nou se bourik la. Yo di chwal travay pou bourik galonnen. Donk se sa ki se ki Jezi Kris fè pou nou. Donk li fè nou gras pou tout peche, li fè nou gras pou tout ofans. Ou menm k ap tande m la, ou gen dout si Jezi Kris fè w gras pou tout peche w? Ban m di w yon verite. Nou tout k ap viv, nou fiti pa rapò a lamò de Kris. Si Kris te padone sèl peche l te jwenn, mwen menm avè w pa t ap sove. Paske nou tout fiti pa rapò a lamò l. Donk, la, pri Jezi Kri peye a, li peye l pou limanite. Sa k fè limanite pa sove, e paske tout moun dan lemonn pa resevwa Jezi Kri. Men si tout moun te resevwa Jezi Kris, tout moun t ap sove. M ta renmen w konprann sa. Donk, si tout moun pa resevwa l, se sa k fè yo pa sove. Enben, ou menm ki resevwa l la, se ou ki gen sali a. Yo pale de sali inivèsèl. Non, sali a, se tout moun ki resevwa Jezi Kri gen sali a. Pa gen sali inivèsèl, sa vle di lemonn antye e sove. Non. Men, depi w resevwa Jezi, enben, pri k te peye a, ou atribye l a lavi w. Donk, se sa. Enben, Jezi Kri peye pri sa a pou tout peche w. Byenfè sa a, ou jwenn li pa lagras. Dezyèm byenfè m vle konsidere a, mwen di w, Jezi Kris libere nou anba lalwa. Paske nan vèsè 14 la, li di konsa, Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il l'a détruit en le clouant à la croix. Donk, e lak sa dont les ordonnances nous condamnaient, se te lalwa. Jezi Kris fini ak lalwa. Jezi Kris fini ak lalwa. Ki kote? Ok, a la kwa. Li kloure sa a la kwa. Pa gen lalwa. Jodi a, e afè yon, le krisyanism, levanjil ou la gras, se pa yon ansanm de règleman, se pa yon ansanm de lwa, men se Jezi Kris. Donk, ou pa vin kretyen paske w te pratike yon ta de choz. Ou kretyen pou al viv pou papa w, pou al viv pou Leseyè. Men ou pa kretyen paske w te pratike. Paske sa w pratike pa ka chanje nati w. Men la nouvèl nesans nou resevwa l an Dye. E ou pa ka viv an kretyen si w pa kretyen dabò. Pa egzanp, sèvitè w, Vètilyo. Se paske m Vètilyo k fè m ka viv an Vètilyo. Se kretyen pou kretyen pou viv an kretyen. Pa egzanp, pran yon pwason, mete l sou tè sèk, li pa ka viv la. Poukisa l pa ka viv sou tè sèk? Paske se pa nati l pou l viv sou tè sèk. Pran yon moun, lage l nan lamè, li pa ka viv la, se pa nati l. Men pwason an p ap fè efò pou l viv nan lamè, paske li fèt pou sa. Moun nan p ap fè efò pou l viv sou tè sèch, paske l fèt pou sa. De mèm, enben, obsève, enben, le byen, pratike le byen, viv nan sanktifikasyon est un devoir chrétien. Donk se kretyen pou kretyen pou fè sa. Yo menm, yo ban nou yon pakèt bagay, yo di nou konsa ke fè sesi, fè sela, donk pou nou ka sove. Non, lwen de la. Se Kris pou genyen. Se nan Jezikri pou kwè pou sove. Donk lòske w kwè nan Jezikri, kounye a la nouvèl nesans pral pwopilse w vè le byen. Regardez avec moi. E sa m ap di a vèsè sa a monte nan tèt mwen. Gade pou wè. M ap tounen pran tèks sa a ke nou te pran resamman nan premye, m te ka di emisyon ke nou te genyen avèk byeneme frè Cazy Bergeau, ki pa la avèk nou aswè a, nou pa t anonse sa nan entwodiksyon, men se menm sijè a k ap kontinye. Ekoute, Enben, lòske nou li nan Kolos, nan Efezyen, chapit 2, le vèsè 8 a 10, wi, nan Efezyen 2, jan m di w la, e vèsè 8 a 10, enben, kisa lapot Pòl di nou? Li di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Byeneme, cela ne vient pas de vous. Si se sanktifikasyon w ki fè w sove, cela ne vient pas de vous. Si se paske ou pa fè adiltè, ou pa fè fònikasyon ki fè w sove, cela ne vient pas de vous? Ou pa gen efò pa w ladann la? Tandis ke vèsè 9 la pral di, ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Donk sa vle di ke l montre w ke youn nan zèv lòm ka fè a, pa fè adiltè, pa fè fònikasyon se yon efò, se yon èv ou fè. Tout sa ki byen ou ka fè se yon èv. Youn sa yo, moun Ansyen Testaman yo t ap lite pou tout sa yo, men yo pa t ka rive, y ap rive tonbe kanmenm. Enben, se paske etan koupab, Dye fè nou gras. Men nan kisa l di nan vèsè 10 la kounye a? Vèsè 10 la di konsa ke nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Écoutez, nous sommes son ouvrage. Kou nou wè ouvraj, nou wè se quelque chose yon lòt moun fabrike, fè. Enben, nou se ouvraj Bondye. Bondye fè nou. Ki kote? En Jésus-Christ. Sa vle di ke nous avons été recréés. Wè? Donk, nou rekreye en Jésus-Christ. Sa vle di, nou se ouvraj Bondye. Ki kote Bondye fè nou sa? En Jésus-Christ. Men nou te fèt an Adan. Se sa k la nouvèl nesans. Nou fèt mentnan en Jésus-Christ. Pourquoi? Pour de bonnes œuvres. Men, e de bonnes œuvres la, pourquoi? Donk sa se le but ke Dieu kreye nou pou nou fè bon bagay. Men èske, se pa pwoblèm m gen ak bòn zèv non, se pa di m di pou moun viv dans le péché non, men sa m di w, paske nou echanje òd la. Sa vle di ke nou di bòn zèv pou n ka vin pafè, pou n ka sove. Mwen di nou sove pou n fè sa ki bon. Donk, bòn zèv se rezilta sali a, men se pa li k ban nou sali a. Donk, sa vle di ke si nou fèt an Jezikri pou de bòn zèv, nou fèt avan, nou sove avan. Èske nou wè sa? Nou sove avan. Donk, sa vle di ke Jezikri, lagras, pa vini ak yon ansanm de presèp pou ke nou al obsève pou nou sove. Nou sove, men se lè nou fin sove, Dye ban nou devwa kretyen. Ok? Donk, menm si pa malè, kretyen an pa ka pran plezi dan le peche. Men si pa malè, yon kretyen ta komèt yon erè, ta komèt yon fot, ta komèt yon peche, donk, ebyen, sa pa ka kondane l. L ap santi l pa an pè, paske Lesentespri ki nan li a pa tolere peche, l pa ap santi l an pè, men se pa sali l pèdi. Donk, sispann di moun yo yo pèdi sali. Ban m di w, ban m poze yon kesyon. Kesyon sa pral fè nou parèt enpe ipokrit. Lòske nou parèt deyò a, sa nou di moun yo? Vin aksepte Jezi pou nou ka gen lavi. Lè l vini, l aksepte Kris, kounye a nou di l konsa fò l goumen pou lavi sa ankò. Ou te ba l manti, ou te ba l mansonj pou l te, lè l te vini an. E pa sa? Menm lè l vini an, l pa ko sove. Ò, ou te di l vin aksepte pou l ka sove. Ou wè mansonj. Donk sa yo pa ladann. Pa bliye m t ap pale w de lalwa. Sa vle di ke Jezikri li akonpli lalwa, l akonpli, li ban nou, li akonpli lalwa, sètadi li delivre nou anba lalwa, li delivre nou anba peche, e li delivre nou tou, donk, anba ledyab. Byeneme, Jezikri nan Kolosyen 2 vèsè 15 la, kisa l di konsa? Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Jésus a remporté la victoire sur le diable. Li depouye à la croix. Donk, il les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Sa vle di d'elles sa, les catégories, les démons, domination, autorité. E sa l ap pale la. Donk, sa vle di ke lè l pale dominasyon, otorite, se yon seri de kategori de demon. Donk, m ta renmen w byen konprann sa ke n ap di w la aprèmidi a. Donk, si Jezikri depouye ledyab a se nivo, ledyab pa ka yon menas pou ou. Jodi a, anvan k vire ki tounen, pèsekisyon nan kò w. Anvan ki vire ki tounen, ledyab nan kò w. Tout sa k rive kretyen an, ledyab, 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 ledyab. Men non, men kisa Jezi Kris te vin fè menm? Si ledyab gen tout pouvwa sa sou ou, swa ke ledyab gen pouvwa sou ou, swa ke ledyab gen pouvwa sou ou pa nan Kris, si w nan Kris, ledyab pa gen pouvwa sou ou. Oubyen w ap fè kont sou dyab. Poukisa m di w sa? Gen yon moun ki ka ap domine w, men w gen pouvwa sou li, paske w pa itilize dominasyon, ou ba l dominasyon an. Li menm li itilize l pou ou. Men si w konn dwa w, se ou ki dwe ba dyab pwoblèm, dyab pa dwe ba w pwoblèm, paske Jezi gentan delivre w anba pouvwa Satan. Nan Lik chapit 10, de vèsè 17 a 19, kisa Jezikri di? Lòske disip yo sot nan misyon, disip yo, Jezi Kris voye yo ale, li di yo konsa ke li ba yo pouvwa pou yo geri malad, pou chase demon, eksetera. Men lòske yo retounen, kisa yo di Jezi? Yo di, menm lè demon nous sont soumis en ton nom. Jezi pral di, je voyais Satan même tomber du ciel. Sa vle di ke se pa sèl, se pa sèl lè lòt, lèzòt kategori, men Lisifè menm, li sot tonbe. Avèk pouvwa, delegasyon pouvwa sèlman, wi, Kris te ba yo. Men Sentespri pa t ko nan lavi yo, non. Delegasyon de pouvwa, wi. Ou konn sa sa vle di? Men nan vèsè, nan vèsè, anvan m di w sa sa vle di, nan vèsè 19 la, Jezi pral di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Toute la puissance de l'ennemi. Ankò nou jwenn yon lòt adjektif endefini, toute la puissance de l'ennemi. Sètadi, anyen pa dwe nwi nou nan wayòm dyab la. Sa vle di lè kretyen tout nan pwoblèm dyab, se yon pwoblèm de konesans de la pawòl, yon pwoblèm dotorite ke w pa pran, ki fè le dyab jwenn priz, men ou dyab la, la question du diable est résolue. Jezikri rezoud sa a lakwa. Donk, sa m vle fè w konprann la, poukisa Jezi Kris di vèsè sa a? Vèsè sa a nan Lik 10, vèsè 17 a 19 la, se tèks sa a menm, tout tèks la menm, se antisipe, Jezi antisipe lakwa. Se kòm yon paran k ap sòti, li pral kite pitit yo pou yo pran swen kay la. Men, nan prezans li, li dwe bay otorite pou yo egzèse nan kay la, lè l pa la, pou yo ka an, pou pitit yo ka an konfyans, yo ka viv an absans paran yo. Enben, se sa Jezikri fè. Se li ki te konn toujou ale avèk yo, se li ki te konn toujou chase demon, se li ki te konn toujou geri malad. Men sèt fwa si, li voye yo e se si l pa ale. Kounye a, lòske yo vini, yo reyisi misyon an, Jezi pral di, kounye a m ba nou delegasyon. Men toutfwa, yo pa t janm ale nan misyon ankò non. On, avan Jezikri te moute nan syèl. Yo pa t janm ale nan misyon vre. Men Jezi Kris te pwononse pawòl sa a pou apre lakwa. Paske lòske Jezi Kris t ap pale a, Jezi Kris te di yo sa, e li te pale de Kiyès li te bay pouvwa a? 70. 70, chif de la pèfeksyon, 7 fwa a 10, 10 fwa 7. Ok? Chif de la pèfeksyon, chif de la totalite. Ok? Piske se chif de la pèfeksyon, de la totalite, sa vle di 70 disip yo te reprezante legliz inivèsèl, legliz de Jezikri nan tout ane, tout epòk, tout syèk. Donk, se poutèt sa lan Lik chapit 9, ou pral wè l te voye lè 12 ki reprezante lèzanfan d'Israyèl. Men lan chapit 10 la kounye a l pral voye 70, e lè sa a pa t sèlman lè 12, sa vle di ke lè y konpri lè nasyon. Donk pou konprann mye, sa vle di ke travay sa li fèt deja, ou gen pouvwa sou dyab. E resamman, e nou tout k ap gade m la, gen moun Pòsali, enben ki pral swiv emisyon sa, gen moun legliz kretyèn ki pral swiv emisyon an. E jodi a, e m pa sonje mèkredi dènye, ki lè, ki dat li te ye, alò, e mèkredi ki sot pase a fè 8 jou, pandan m t ap fè yon kou lise de Pòsali. Epi, gon meyè elèv nan klas la ki rele Bernard e Franslène, donk li genyen yon tèt fè mal. Epi pandan m wè l gen tèt fè mal la, epi mwen rele li vin jwenn mwen devan pòt antre sal la, epi li di m se yon tèt fè mal li gen, e se meyè elèv klas la, e kòmsi m santi si l pa lan kou a pou poze m kesyon, m ap bay mwens de sa m ta dwe bay nan kou a, donk m di non, ebyen m pral priye pou ou pou tèt fè mal sa kapab ale. Epi menm kote m poze men sou tèt li, e m ap priye, m deklare sou li, epi m di, tèt fè mal sa, ke w natirèl, ke w sounatirèl, sètadi si gen de demon k akonpanye w la, mwen deklare dan le non de Jezi, se pou w tonbe nan li arid ak tout demon w lan. Epi pandan m di sa menm, m pa menm nan antre klas la m di sa, paske vwa ki etann ni, enben, lè m gade m wè klas la brize, nenpòt 10 elèv alafwa tonbe ak dyab. Paske m mande pou yo tonbe. Tonbe ak dyab alenstan. Ou konprann? Tonbe. Kounye a, lòske yo tonbe konsa, sa manke, paske Dye bezwen eklate glwa l, Dye pwoteje elèv yo, paske m pa t ap fè sa nan klas la si m te konnen, enben, e sa k te pral rive. Donk, elèv ki pè, elèv ki gen demon yo, kounye a ap vole tèt ban, pase pou yo soti deyò. Epi efori sa a vin fè anpil lòt pwofesè soti nan klas pa yo. Lise a ranvwaye, lise de Pòsali ranvwaye, e nan yon sans kòmsi tout elèv vin parèt nan lakou a, tout pwofesè pou vin gade efori sa a. Epi lòt elèv ki te nan lakou a tou, enben tonbe tou. Antou 17 elèv tonbe alafwa avèk dyab. Epi lè m vin gade pou m ba yo kòmand pou yo ale, enben, twòp bri nan lakou a, yo pa ka tande. M annik antre nan sansora, m fè yo mennen yo ban mwen, epi m chase yo. Daprè ou menm, demon sa yo m fin chase sa yo, ke m gen otorite sou yo a, e yo menm ankò k pral fè yon espedisyon dèyè m, m pral atenn pa espedisyon sa a? Wi, ann pale. E yo menm ankò k pral voye yon loray, pral fè yon aksidan rive m? Demon sa yo, se sibaltèn yo ye. Le diable est un ennemi vaincu à la croix. Kilè w vle kòmanse dominasyon w lan? Sa se les bienfaits de la grâce. Se Jezikri ki vini ak sa. Men avan nou pa t gen pouvwa sou le dyab. Paske David kòm gwo sèvitè de Dye, se lagras ki vini avèk pouvwa sou le dyab. David kòm gwo sèvitè de Dye, David te pral di, David, lòske Sayil gen movèz espri, David te pral jwe mizik pou li. Paske lè sa a, David te jwe mizik paske pou Sayil, pou te ka kalme movèz espri a, men David pa t ka chase l. Men se avèk Jezikri, se sa k fè li pral di, Voici, je vous ai donné le pouvoir. Se dan le Nouvo Testaman Jezi vin ban n pouvwa sa a. Men se lagras ki vini ak sa. Men jodi a, èske nou kapab viv menm jan avèk moun Ansyen Testaman yo? Paske Jezikri di konsa ke, e anpil wa, anpil pwofèt ont désiré voir ce que vous voyez, entendre ce que vous entendez. Men yo pa t tande, yo pa te wè l. Men se paske epòk pa nou an siperyè. Men mennan, ou viv kòmsi li te pli mal. Donk, jodi a, m vle ou konprann ke kisa lagras pote pou ou. Donk, lagras pa sèlman pote sa. Paske, tout au long de emisyon an, n ap pale w plis des effets de la grâce. Men gen yon tèks m pa ka pa ba ou l. Lòske nou li nan Sòm 103, le vèsè premye a 3, David pral di pawòl sa a, li pral di, Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Kòm n ap pale de bienfaits de la grâce. Aucun de ses bienfaits. Lòske David di aucun de ses bienfaits, epi pli devan, David pral di, e nan vèsè 3, li pral di konsa ke, li pral site de pami les bienfaits de Dieu. Li pral di, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Ou tande? Tout. Ou wè ki pwonon k ap itilize la? A ki adjektif k ap itilize la? Tout. Pwonon, adjektif endefini. Paske li pa devan vèb. Donk, se adjektif endefini. Donk, kisa l di? Toutes tes iniquités, toutes tes maladies. Men lè David t ap pale a, e pa pou David David t ap pale. David était un prophète. David t ap pale pou epòk pa nou an. Menm jan nan Sòm 32, li pral di, Heureux l'homme dont les péchés sont pardonnés. Donk, sa vle di ke lè sa a, se ak Jezikri peche vin jwenn padon. Paske dan Ansyen Testaman, e kouvri yo te konn kouvri yo. Donk, m ta renmen w konprann. David t ap pale sou pou epòk pa w la, pou epòk pa m nan, pou lagras la. David pral di, men c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités. Dan Ansyen Testaman, peche yo te kouvri, pa t padone. E se nan vag de gerizon k genyen an, se nan Nouvo Testaman. Men malerezman, jodi a, nou pran gerizon, n lage l bay dyab. Nou di wi, depi yon moun nan fè yon gerizon, se dyab ki nan kò l. Se dyab li posede. Se dyab li genyen, sa kon espri malen. Ban m di w, se nou ki gen orijinal la. Moun ki pa gen Kris yo gen fotokopi a. Lè yon kretyen poze men sou yon malad, li geri, li geri nèt. Men le dyab, lòske yon moun fè yon makrakri, yo di w yo geri w, yo mete yon lòt demon nan kò w pou gade, eksetera, yo antrave lavi w plis. Men se pa lefè ke lòt kouch fè yon seri de fòm de gerizon pou n abandone lè mirak, lè gerizon, paske yo pou nou, se Kris ki di, nan Jan chapit 14, le vèsè, nan Jan chapit 14, le vèsè 12, li di konsa, En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera les œuvres que je fais, et même en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Zèv sa yo l te fè a, te konn geri moun, te fè yon pakèt mirak. Jodi a la, men pastè legliz mwen, doktè Kiba a voye l al mouri depi 6 fevriye 2019. Doktè Kiba voye l al mouri, yo di konsa li p ap pran 3 mwa, li pa dwe wè 6 me 2019. Enben Bondye menm geri l. Aprè 3 vwayaj Kiba, yo dekouvri yon kansè sou tèt pankreya li, yon kansè k pi difisil. Bondye geri l. Men legliz la kanpe yon mwa, n ap dirije legliz la, nou kanpe yon mwa, n ap priye Bondye sou sa. Pastè Feu Jean Robert. M di non l pou tout moun ka envestige sou sa. Donk, ebyen, sa vle di ke, e nan Mak chapit 16 vèsè 17, Jezikri di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Tout sa se les bienfaits de la grâce. Konprann? Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons. Ils imposeront les mains aux malades. Et les malades seront guéris. S'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Men ni, se levanjil. Men jodi a, ou pa ka pran l pou di se moun, depi moun ap fè mirak, li pa nan Bondye. Non. Gen moun k ap vin rele w vin resevwa yon mirak, m pa nan sa. Men Bondye kapab itilize sèvitè, sèvant li, enpoze men, malad geri. Donk, sa se les bienfaits de la grâce. Non sèlman sa, m ta renmen w konprann ke e lagras, li pote pou ou menm, enben, libète. Donk, nou pa anba kondanasyon. Nou pa anba kondanasyon ankò. Nan Women chapit premye, e nan chapit 8, vèsè premye, e kisa Pòl di? Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ou pa an Jezikri, ou konnen w kondane ankò a. Dyab ki te nan fanmi w, kanpe, ou pral kanpe nan fen emisyon an la pou fè priyè sa a. Ou pral kanpe nan fen sijè a la pou fè priyè sa a, pou di, Pè, mèsi paske w libere m. Mèsi paske w ban m libète. Mèsi paske w delivre m anba dyab. Mèsi pa gen kondanasyon pou mwen ankò. Sa vle di ke dyab rasyal sa a, li pa gen dwa sou ou. Chase l sou lavi w. Li pa gen dwa ankò sou lavi w. Dyab rasyal sa pa gen dwa sou lavi w. Chase l. Mete l deyò nan lavi w. Dyab rasyal la pa gen dwa sou lavi w. Sa m di w la se verite. Il n'y a donc aucune condamnation. Aucune se aucune. Ou konn definisyon aucune? Se aucune. Pa gen kondanasyon ankò pou moun ki an Jezikri. Si pa gen kondanasyon, enben ou menm jodi a, pa gen kondanasyon pou ou paske ou kwè nan Kris. Enben, chase le dyab. E se sa. Quiconque vous soyez, aprè ou fin tande e an sijè sa, di le dyab, ou pa gen pouvwa sou mwen ankò. Jezikri te mouri pou mwen a la kwa. Mwen se pitit Bondye. Le dyab pa ka domine pitit Bondye. Mwen mete w deyò lan lavi m, sou tout domèn mwen. E le moman ke w di sa, ebyen avèk otorite, par la parole. Men se pa nenpòt moun ki ka di sa, paske se moun ki an Kris. Paske si w pa gen le Sentespri, ou pa ka al menase dyab. Se moun ki gen Jezikri nan lavi yo, ki gen Sentespri, ki ne de nouvo, ki gen pouvwa sou dyab. Donk, e lè sa a, ebyen, ou menm, w ap wè libète w la, w ap wè domèn ou an, ebyen, le dyab pa gen okenn otorite sou li, w ap wè, ebyen, ou jwi libète ke Jezikri ba ou. Donk, m ta renmen w konprann sa. Ebyen, e, aswè, aprèmidi a, m ta renmen di nou, ok, e, lòske Jezi Kris, li mouri sou lakwa, Li ban nou tout sa nou te bezwen kòm byenfè, li ban nou tout sa nou te bezwen pou nou te viv yon vi espirityèl ekilibre e menm yon vi materyèl. Dyab. Ou kanpe, ou pa bezwen al fè jèn, ou pa bezwen al fè vèy de nwi pou sa. Lè w fè jèn, ou fè vèy de nwi, ou kapab vle nan entimite ak papa w, ou al sou lamontay, ou al koze avè l nan yon andwa ki apa. Men se pa la ou pral jwenn Bondye a. Bondye pa sou lamontay li ye. Dayè, nou menm ki kwè a, Bondye abite nou pa Lespri. Li pa sou lamontay li ye. Sa l te di? Sa l te di nan Jan 4, nan Jan 4? Li di konsa ke, l'heure vient ou elle est déjà venue, ce ne sera pas ni sur cette montagne, ni à Jérusalem, mais Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Se pa ni nan tanp lan, ni sou montay, men se kèlkeswa kote w ye, ou ka rele Bondye. Donk, enben, jodi a, enben, m di w sa, donk, se annik ou kanpe, ou fè priyè sa a, ou fè konnen, ke w gen konesans ke Dye se papa w, li ba w pouvwa sou ledyab, epi avèk konesans sa a, ledyab konnen w konnen an, epi l ap deyò. E se sa ledyab fè tou. Li ap chèche twouble yon pakèt moun pou n pa gen konesans de laverite. Le jou n gen konesans lan, li konnen n ap libere. E Jezikri di, vous connaîtrez la vérité, Jan 8, 32, la vérité vous affranchira. Donk, ebyen, ebyen, sa l ap fè, se anpeche w konn verite a. E sa k fè gen tout relijyon sa yo. E sa k fè gen tout tis sa yo. Se paske le dyab ap travay. Chak moun pran yon pati pou yo. Men yo pa preche Jezikri. Levanjil se la predikasyon sou Jezikri, sou la rezirèksyon de Jezikri. Se sa k levanjil la. Yo ban nou yon pil lòt bagay. Donk, jodi a, nou p ap ka viv lavi kretyèn an deyò de Kris. Se pa viv yon vi pa nou k pral fè n sanble ak Jezikri. Se ak Jezikri pou nou sanble pou nou kapab viv lavi kretyèn. Pa egzanp, pran yon timoun ki fenk fèt, ebyen, lòske l ap grandi an konesans, si l pa gen konesans, ou mete rad tifi sou li, l aksepte. Ou mete rad ti gason sou li, l aksepte. Men kou l kòmanse gen konesans, li p ap aksepte sa. Se tifi li ye, l ap vle pou w mete rad tifi sou li. Se ti gason li ye, l ap vle pou w mete rad ti gason sou li. Sa k fè sa? Konesans. Li p ap aksepte, si l se tifi, li p ap aksepte rad ti gason. Si se ti gason, li p ap aksepte rad tifi. Enben, jodi a tou, ou menm ou se kretyen, pa aksepte defi dyab. Ou gen pouvwa sou dyab, pa aksepte le dyab pran pouvwa sou ou. Ba le dyab limit li. Paske Jezikri ba w libète anba dyab. Donk, m ta renmen w konprann, e nan Kolosyen, chapit 3, le vèsè 11, Bib la di, Christ est tout en tous. Christ est tout en tous. Kolosyen 3, vèsè 11 b. Christ est tout en tous. Tout sa n bezwen, Jezikri sa nan lavi n. E nan Kolosyen 2, vèsè 10, li di konsa, nous avons tout reçu pleinement en lui. Wè, tout epi plènman. Plènman, se advèb derive de la plenitid. Sa vle di nou resevwa tout bagay an Kris. Sa, nou tèlman resevwa tout bagay an Kris, gade vèsè sa nan Bib ou. Ou nan 1 Korentyen premye, le vèsè 30, 31, nan Bib ou. M ta renmen w gade tèks sa ansanm avèk mwen. 1 Korentyen, chapit premye, le vèsè 30, 31. Gade sa l di. 30, 31. Li di, car c'est par lui que vous êtes en Jésus-Christ, lequel de par Dieu a été fait pour nous sagesse, justice, sanctification et rédemption. E ou wè, se pa li. Sa vle di ke Jezikri, Dye fè de Jezikri pou nou, premyèman, sajès. Si nou pa gen sajès, nou gen sajès an Jezikri. Dezyèmman, jistis. Sa vle di ke Jezikri te di konsa ke, si votre justice ne dépasse pas celle des pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Sa vle di ke li te montre yo ke yo te bezwen yon jistis ki depase Farizyen yo. Yo di a, ou menm k ap travay pou jistis pa w. Si moun k ap anseye w lalwa, moun k ap anseye w jistis la, Jezikri mande pou jistis pa w depase l. Pwofesè a, elèv la pi fò pase pwofesè a pandan l nan klas la. Sa posib? Sa pa posib. Ou ka pi fò pase mèt la pandan l ap fè kou pou w nan klas la. Lè w pran lòt nivo, ou ka depase l nan klas la, men pandan l nan klas la avè w la, ou ka pi fò pase l? Ebyen, si l di sa, sa vle di ke se te yon pawòl pou l te montre w ke, ebyen, jistis n ap bat pou n fè a pa ka sove nou, men kounye a li menm li se jistis nou. Oke? Jezikri se jistis nou. Kisa l ye pou nou ankò? Li se sanktifikasyon nou. E lòske l se sanktifikasyon nou, li se redanmsyon nou. Redanmsyon vle di delivrans, vle di racha. Jezikri rachte nou. Donk, pandan Jezikri se jistis, se sanktifikasyon nou, gen moun nan k ap di, e pandan w ap di sa, sèvitè, ebyen, e nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 3, Bib la di konsa ke ce que Dieu veut c'est notre sanctification. Se la sanktifikasyon pratik. Etan kretyen, se devwa nou pou nou viv nan sanktifikasyon pratik, pou nou fè la volonté du Père. Ok? Pou nou fè la volonté du Père, pou nou viv la sanktifikasyon pratik, etan fils de Dieu. Answit, Jezikri, ebyen, Ebre 14, vèsè, Ebre 13, 14, je crois, ebyen, ki di konsa, recherchez la paix et la sanctification. Wi, li di sa, ebyen, sanktifikasyon n ap pale Jezikri nan vèsè pi ba, otè a pral di, m p ap abandone gras Bondye, e sanktifikasyon sa m sot montre w la, e li ap pale la. Se Jezikri ki sanktifikasyon sa a pou nou, pou nou chèche a, apa sa nou p ap wè Bondye. Yo menm yo fè nou konnen se zèv pou n al fè. Non, zèv yo n ap plase yo nan plas yo, paske yo gen plas yo, men yo pa sove nou. Dakò? Se sa l ye. Enben, pou fini, mes bien-aimés, e tout moun k ap tande nou la, ou menm ki pako gen Jezikri, lè a rive pou w pran Jezikri. Jezikri pa t vin mouri pou tèt li, ni li pa t vin fè show off, men li te mouri pou l te ka sove w. Donk, les bienfaits de la grâce, c'est pour vous. C'est pour vous. C'est pour vous, les bienfaits de la grâce. Jésus-Christ a été maudit à la croix pour vous, afin que vous soyez bénis. Ou te beni. Jezikri resevwa la malediksyon pou w ka beni. Li resevwa chatiman ou menm pou w ka gen lapè. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Le châtiment à nous, à nous est tombé sur lui. Sa vle di ke chatiman ki te pou nou an tonbe sou li. Li ban nou lapè pa chatiman l. E Jezikri, li te aksepte yo kloure l sou kwa, yo kondane l sou kwa pou nou menm te ka libere. Jodi a, nou pa esklav ankò. Jezikri te jis, te gen lajistis devan Dye, li te jis devan Lepè. Men l aksepte, enben li se peche a lakwa, nou menm nou se jistis Bondye. Se sa li di nan 2 Korentyen 5, vèsè 21, li di konsa ke, lui qui n'a point connu de péché, Dieu l'a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Donk, Jezikri, enben, te abandone du Pè, nou menm pou Lepè te ka resevwa nou. Jezikri te elwanye du Pè pou l te ka rapwoche nou. Enben, Jezikri rekonsilye w avèk Lepè. Donk, tout sa se byenfè de la gras. Pa Jezikri nou jistifye. Pa Jezikri nou sove. Pa Jezikri nou delivre une fois pour toutes. Vous qui croyez, nous qui croyons au nom du Fils de Dieu, à savoir Jésus-Christ, et Jésus-Christ seul, car nul ne vient au Père que par moi, a dit Jésus. Que Dieu vous bénisse. Que la paix de Dieu soit avec vous. E pou yon pwochèn edisyon sou chanèl pa w la, Lumière sur la grâce. À la prochaine.